Bonjour, bonswa timoun. Jodi a mwen tounen nan kay la avèk yon lòt videyo kote ke mwen pral montre nou kòman yo prepare vyann fri isit Brezil. Ok, nou wè la mwen gen vyann fri a. La mwen gen yon epis ki tou prepare. Epi la mwen gen yon bò sitwon timoun. Li pi bon lè w itilize sitwon ke vinèg. Nou konnen byen vinèg la gen pwodui chimik, sitwon natirèl. La timoun mwen genyen sèl, mwen genyen yon poud magi, mwen gen poud piman, mwen gen paprika ladann timoun pou m mete nan vyann nan kote ke mwen pral marinen vyann nan. La mwen genyen yon poud oregano timoun, m pap itilize tout non, menm lè nou wè m montre nou tout, se jis m ap pran yon ti bagay ladann. Kounya timoun mwen gen dlo m ki gentan ap bouyi pou m chode vyann nan, la nou pral wè kòman ke mwen pral chode l. La timoun nou wè m ap retire vyann nan, mwen mete l nan epis la. Timoun nou wè kote mwen gentan retire vyann nan, mwen mete l nan epis la. La mwen genyen yon bò sitwon, jan wè m di nou an. Si nou pa jwenn sitwon an, nou ka itilize vinèg, men si nou jwenn sitwon timoun, mwen konseye nou itilize sitwon. La se engredyan ke m genyen mwen pral lage ladann nan timoun, nou wè. La timoun nou wè kote ke mwen gentan epise vyann nan, mwen marinen vyann mwen, mwen mete yon ti oregano ladann. Sa se yon ti bagay ki trè santi bon timoun, ki trè gou nan manje. Kounya timoun nou wè vyann nan, mwen pral kite l pran 15 minit poz epi pou m pral montre nou kòman m pral prepare farin nan. Ok mes amours, pou nou prepare farin nan, nou wè tout sa m ap bezwen, n ap swiv ansanm avè m kote ke m ap mete yon grenn ze nan blendè a. Epi timoun m ap mete yon ti lèt. La timoun m ap mete yon ti farin. Epi m kounya la m pral mete blende. Ok timoun, nou wè farin nan ke mwen prepare pou mwen fri vyann nan. La timoun, mwen pral montre nou kòman mwen pral pase vyann nan nan farin sa epi pou mwen fri l la. Ok timoun, nou wè la mwen gen farin sa ki se farin de rosca isi, nou konnen li byen, nou itilize li Ayiti. M ap mete non farin nan nan deskripsyon an pou nou. Ok, nou wè la, farin mwen sot montre nou, mwen sot prepare avèk lèt ze a. Timoun, sa se vyann nan. Kounya la nou wè kòman mwen pral pase l nan farin nan, mwen pase l nan farin sa mwen sot prepare a. Epi mwen pase l nan sa. Kounya timoun, m ap lage l nan lwil la. Mwen pral kontinye menm jan ankò. Nou wè timoun, mwen lage l nan lwil lan e konsa mwen pral kontinye pwosesis lan pou tout lòt yo. Ok mes amours, nou wè ansanm avè m kote ke li bon, m ap retire l mete l nan asyèt. Timoun, se trè bon, trè gou. Pa bliye timoun, pataje, abòne, like, kite yon kòmantè timoun, se sa m ap tann nan men nou, yon kòmantè pou nou di m kisa nou wè de manje, de vyann fri a timoun. La nou wè vyann mwen ki gentan fin prepare, ki fin fri. Nou wè timoun. Trè diferan. Pa bliye n ap wè nan yon lòt videyo kote m ap pote plis bagay pou nou timoun. Tchao a la pwochèn.